Bèl ti zanj mesye. Rive sou li men. Salut bèl ti demwazèl. Ap salye tenten la vin fè rezime mesye. Men mesye kòman fè soumoun konsa? M pa soumoun menn oh oh. Tòg mwen ye m pa ka oh m pa ka pale ansanm avèw wap vin drama menn oh oh. Kòman banm diw yon bagay ou jis wèm kanpe ou pa konnen m ou jis ap pran sans ansanm avèm konsa vin fè soumoun avèm. E kisa e pou fanm ou ye m pa ka pale ansanm avèw. Mesye M ta pou twò frekan w twò pèmèt wi, ki dwa w? Kout bwa m santi m ta fout ou la menm. Kisa? M fout renmen w menn, yon kout bwa m ta pran. Banm kout bwa mwen menm, ou frekan anpil. Pa sake m ankò tande mesye. M ta pou twò pèmèt wi mesye, m jis kanpe w pa menm konnen sa map fè menm epi w rantre sou mwen konsa, sesi sela. Lè nou konn moun pa, lè nou pa konn moun pa monte sou moun tande. Ou pa wè kès kanpe devan w la tou non. Sa m bezwen Si m pa nèg bwa kanpe. Si m ale menn, si m pa ale map. M vrèman santi m nève la. M jis kanpe kanpe m map byen pase la, mesye a vin gate sanm. Pa nan gade telefòn sou kò. Oh! Mesye a vin fè m fache. M byen wi. Sa w gen w ap pale pou kont ou la? E pa yon mesye ki wè m kanpe la epi m ap fè ti foto epi mesye a vin parèt li vin ranse ansanm avè m. Oh, an bon, sa w di gage ou pa nan ya gay? Oh, m tande l renmen m sesi sela bagay. Kòman li renmen fanm mwen an? Kòman li renmen fanm mwen an? Lè m twouve nèg sa sou moun. Si m te twouve misye sèl mwen konn sa m t ap fè l. Hein? Se ou, se bèl la pou m te parèt, pou m te moutre misye menn. Ay, m santi m Mwen bebe m vrèman santi m pa alèz paske fwa dènye m chita lakay la m santi m pa alèz la gen bon ti jan van epi m kanpe la anfò paske m konnen w ap toujou kote m la. Ou cheri bèl la pou m te jwenn misye paske mwen wè misye ap fè mal depi lòt jou m pa te lache. M ta ba misye seri de, m ta ba misye seri de grap boulèt. Jan m wè mesye sa kanpe la bebe avè bwa sa nan men l la. An li te gen bwa nan men l? Mwen m pa peche. Ou konnen m pa pe. M pa pe. Oh, se li k rele nèg bwa a. Oh. M pa konn kote li te mare anba raje w la. Nèg bwa kote w ye, vini. Si w te la sa mwen konn sa m ta fè. Oh. Ay, ay, ay. Devan madanm mwen m pa jwe. Mwen bebe m vrèman wè mesye sa vrèman dwòl. M pa kwè w te ka goumen avè l non. Ha, dye kòman cheri. Ou wè si vin la kounye a la m fè l. M te moutre l. De fwa de, kon bebe. E vre, ou t ap bat li. De fwa de bay 10, m ta fè m kwè li pa t ap konnen. De fwa de bay 10. Bebe, mwen mesye sa vrèman dwòl. Kòman mesye sa parèt ak yon vwa, sesi sela bagay m pa konnen. Men cheri, kòm ou di w ap bat li, men dèyè do w. Kòm ou di w ap bat li, men dèyè do w. Oh, cheri. Li p ap kouri, sa w gen? Men mesye sa vrèman dwòl, men parèt avè yon bwa ankò. Men mesye a tounen, mesye se son pongongon, tounen pou mwen. Oh, cheri. Mwen va mete w pou m poze w menm. E li menm w ap di a? Poze. Wi, se mesye. Mwen menm, mwen menm. Wè, ou wè la, mwen fò bat mwen byen bat. Bon cheri, lò m t ap di w sa. Wè mwen fò bat mwen. Lò m t ap di w sa, m pa t sou san m. Sa vle di san m te gentan frèt. Ki gen isi, isi? Se te frèt. Wi. Ebyen cheri, mesye sa mofi, li vini la, depi talè a l ap pèsekite m, men l tounen ankò. Ou pale anpil. Oh. Sa w gen, sa w gen? Cheri. M pè. Ou pè bebe? Wi. Men kòman w fè pè la? Ou pa nan son jodi a? Jodi a m pa nan son m. Ou mèt di ki son a ke. M ta gen sèl ou menm, w ap vin pale anpil la. E pa w ale bebe, vini cheri, e pa w ale.